Ok, bon retou nan videyo sa, nan pati sa. Dènyèman nou sot wè kòman nou te ka itilize eyedropper. Pa konnen kijan w te ka pwononse li, men se sa kanmenm, se li menm sa, tool sa, eyedropper tools. Ok, donk kounye a nou pral itilize pati tool sa ki se Shape Builder Tools, ok? Donk, kijan ke nou kapab itilize li? Poukisa ke li menm li la? Donk, mwen di sa deja, mwen itilize li nan logo design ke mwen fè yo anpil anpil. Donk, ann ale la, nou pral eseye itilize l pou nou wè kòman ke sa mache. Donk, kounye a, nou prale avan tou, n ap trase plizyè liy, ok? N ap prale la, n ap di n ap trase yon liy, nou seleksyone, n ap fè shift, epi boom, nou trase yon premye, li kwochi, e answit n ap fè kontwòl Z pou fè undo, answit nou trase yon premye, la nou trase yon dezyèm, ok, sèlman size yo ki yon ti jan pi piti, e answit, n ap fè yon fason nou ogmante size yo. Nou seleksyone tou lè de, e answit n ap di, nou ogmante size yo, e answit n ap ba yon koulè nwa de preferans. Ok, answit nou ka di align, bon. Ok, vwala, nou aliye yo, nou wè yo la, malgre a 75, nou ka ogmante yo toujou. Yo deja ogmante, ok. Vwala. Kounye a, kisa ke nou bezwen fè? N ap fè klik dwa, e answit n ap fè transform, e answit n ap di rotate la, boom, e answit n ap fè preview, e answit n ap mete l avèk 270, boom, sorry, ann pran konsa de preferans. N ap fè klik, epi answit n ap fè, ok, n ap fè copy, e answit n ap fè copy and paste. E answit kounye a n ap fè klik dwa, epi n ap fè transform lan, e answit n ap fè rotate, e answit nou di boom. Vwala, kounye a nou wè kòman li vin ye la. Kounye a n ap seleksyone tout pati sa. Se yon fason pou nou itilize sa n te di n ap itilize a. Avan tou, nou te kab jis fè yon lòt klik la, ki se seleksyon, e answit nou peze Alt, yon fason pou nou kopye l, e answit nou vin avè l la. Vwala, ki vle di nou kopye l. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap pral fè yon H ansanm avèk sa. N ap seleksyone tout dabò. Answit, asire ke nou mete yo ok. Li pran tout, nou pa bezwen konsa. Ctrl Z. Ok, n ap fè align, answit n ap di sa. Li pran tout toujou, n ap fè Ctrl Z. Ok. E answit, nou ka just fè yon ti avanse kat sa yo. Ok, nou wè yo avanse la. Kounye a n ap seleksyone tout nèt. E answit, nou prale nan Shape Builder Tools. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral eseye trase. Answit, n ap tou chanje yo koulè. Ok, nou tou chanje l koulè, n ap di ke nou pral fè yon H. N ap fè sa dabò, boom. Se pati sa ki seleksyone. Ok, vwala, nou wè kòman l ye la. E nou manke. Pase li pa fè l konsa. E answit, pou n fè H lan, n ap bezwen mete yon lòt liy la, yon lòt liy la, answit pou ke sa mache. Nou prale, n ap fè seleksyon, n ap seleksyone l, e answit n ap drage, nou mete youn la. E answit, nou ka tou fè seleksyon toujou, nou mete yon liy la. Ok, lesansyèl se te montre nou, men m bezwen fè yon H ansanm avèk nou pou nou wè kòman nou kapab travay ansanm avèk li, nou fè lèt yo. Ok, nou trase, boom. Answit, n ap koulè an de preferans, se li ki pa mache. N ap retrase, answit nou fè sa, Answit, nou fè sa. E answit, n ap di seleksyon, e answit, èske nou wè H nou kreye lontan, epi answit nou kapab seleksyone ti pati sa yo e nou retire yo piske nou deja fin sèvi avèk sa nou te bezwen. Nou wè? Nou wè jan nou kreye yon H? Nou wè jan nou fòme yon H ansanm avèk Shape Builder, seleksyon, e answit, ou retire tout ti pati sa yo, ki se liy ke ou te mete yo. Ok, e answit, nou gentan wè kòman ke nou kapab kreye H lan, nou kapab deplase l. E answit, nou vini, nou seleksyone tout sa yo. Oh, dezole. Nou efase, e answit, nou vini a H nou. Ok, H sa a pa sot fèt ansanm avèk yon fon, men nou jis itilize yon tools pou nou te kapab fè H la. E answit, si n ap ba l koulè, n ap fè menm bagay la m te di nou. Leson an se, di m li nan kòmantè a pou m wè èske nou t ap pran l. E dwayè, pandan nou seleksyone, epi nou fè boum. Ok, nou gentan fè H nou la, li nòmal. E answit, si n bezwen fè yon lòt, sa se yon lòt avanse, wi, ke m ap montre nou la. E nou ka fè sa ladan, dezole, nou fè expand, e answit nou ka klike la, nou vini nan patch, e answit nou di patch, e answit li gentan avanse avèk yon lòt ba nou, ok. Dezole, li fè yon dezyèm ba nou ki rive a 10, la nou di, ok, pa gen pwoblèm, e answit nou ka di, n ap ba l yon koulè nwa, e dwayè, boum. Se dezyèm nan ki gen koulè nwa ki se li ki anba. Answit nou ka retounen sou patch lan. Ok, nou wè. Vwala, epi boum, nou wè. Se li ki te anba, se li ki seleksyone, nou wè, nou genyen 2 H, yon H ki reflete avèk 2 koulè. Answit, si n ap chanje koulè nwa, nou fè menm leson an e nou fè boum, e answit nou chanje l. Donk, se te konsa nou t ap montre w avèk pati sa, e answit nou ka retire yon twazyèm anba l toujou. Se pa sa m ap di. Ok, te gen yon twazyèm ki te anba l. Vwala, kòmsa, e answit nou ka aranje yo, nou fè yo, yo kole ansanm, epi nou di boum, nou aranje yo, tout bagay vin nan nòmal. Ok, se te konsa pou te itilize pati sa, li te vrèman pran ti tan, e m panse ke ou te aprann yon bagay ladan l. Nou kanpe la pou seksyon sa, n ap kwaze nan yon lòt videyo, babay. I don't really know what comes next. I'm just doing my best.